Bon cheri, ou konn sa k fè m vin la avè w jodi a? Wi cheri. Kòman fè tout ti bagay m wè w wè lakay la, ti sourit, ti rat, ti ravèt, tout ba w pwoblèm? Sa sa vle di? Bon cheri, bon dayè ou konnen bagay la se yon bèt li ye menn. Epi tou, tout bagay, m pè tankou, lè w wè m te wè sourit la avan yè a, ou wè mwen vòl sijè a. M pa t wè l, m pantan sou li epi m panse l ap vin manje fal mwen. E bagay sa k fè m pè a wi cheri. Kòman sa w pa ka konprann nan? Ou gason nan kay pou fi an nan eta sa, men pou sa m ap ba w manje anndan kay sa la menm. Manje a li menm li pa, li jous anyen cheri. Oh, kòman li ye? Jous m wè yon bèt, m pè l, se bèt li ye. Non, ou pa ka gason pou konsa, mwen menm ki fanm m pa konsa. Non, ou pa dwe konsa. Bon, ou wè, aprè jodi a mwen menm li pa gen anyen k pou fè m pè cheri. Dayè m lakay mwen, m se gason, epi pa gen anyen k pou fè m pè. Sa k pral fè m pè ankò? Bon la mesye dam. Nou anfòm wi. Nou anfòm? Wi. Sa n ap fè la? Kiyès k ap pran nan van? Sa k ap pran nan van? Ki bagay li ye? Sa k ap pran nan van? Oh cheri. Kiyès kiyès k ap pran nan van? Nou fè m pale twòp. Nou fè m pale twòp menn. Ki moun manje nou Sendomeng? Li gran anpil wi. Men m fè w kado. Ban m wè cheri.